Merci beaucoup. Mwen chéri. Ou bèl wi chéri. Merci. Oh, sa w bon cute konsa mezanmi. Sa di Jezi nan Jezi genyen nan kò wi. Kòman w rele deja? Alice. Alice. Bon, m rele Clermont. Alice ou peyi dèyè. Men lè map gade w, lè map gade w ou tèlman lèv ou tèlman ou tèlman gen bèl lèv waw. Wap bon manti. Se bò kote bò kote. Mezanmi, m poko menm rive nan live la menm pou m gentan ap jwenn bèl ti pawòl sa yo. Ou konnen cheri m renmen w vre paske depi m monte la paske nan depi m wè w la se bò kote w m santi m ta ye cheri. Ou ka fè yon ti gade mwen cheri avan avan nou kòmanse konvèsasyon an. M ta renmen admire kreyati sa k bò kote m nan pa egzanp. Ou renmen gwo fanm oubyen sexy avan m kanpe? Ah cheri, tout m pa nan bay, m pa nan bay cheri, m pa, m son nèg depi vibe la pase, m se avèk vibe la m mache, wè sa m di w la, vibe la m mache. Oh, banm desann. Mezanmi si gen moun la kap gad live la ki poko abone ansanm avèm fè sa rapid e fè sa pou mwen gato e abone ansanm avèm guys moun kap gad live yo ki pa abone. Oh shit, sa men fanm gen bagay wi toto. Pa fourem nan afè w zanmim. Si w fourem la fò w kontinye fò w akseptem pandan tout rès konvèsasyon yo tou. Sa w vle m fè menn? Hein? Sa w vle m fè? Ou fourem nan konvèsasyon an? M foure w wi. Ah ok, kote wap viv Alice? Sendomeng. Oh, que bueno, que bueno. Men li pale espanyòl byen, sa vle di la ou ka, ou ka, ou ka, ou ka, m wè fanm nan gen bagay, gen bagay wi menn. An pasan, e ki, èske w son moun, ki manje ou renmen manje pa egzanp? Nou serye. M pa nan bagay rizib non, m pa, ah bon, bon. Non, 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 non. Ki pla, ki pla prefere w? Dezole, ki pla prefere w pa egzanp? Tande, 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 tande. Tande, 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 E pa, e pa. Sa, si m di manje ou ka pran mwen di ki pla prefere w pa egzanp? Ann wè. Pla prefere m se churrasco avèk salad. Salad. Ki chul, sa churrasco vle di Toto? M pa konnen. Ma un churrasco m konn chuleta. Non, churrasco se yon vyann yo konn fè e sou planch e kòmsi. Oh, tankou e pollo a la plancha, sesi sela. Men se yon vyann kòmsi li pa bezwen, ou annik fè l yon moman avèk san bagay sa yo. Ok, got it. Ok, ok, ok. Bon, anpil. Ki vyann, se vyann poulè, se vyann poul oubyen se vyann kabrit? Yon vyann e chamo, non e pa chamo. Ya, focus, rete, ok, kite sijè manje a, mon gars, ann kontinye. Ok, ok, ki jan de gason ou renmen cheri? Mwen renmen gason ki galan, ki respekte, epi ki jan, ki detay, yon moun ki detay. Ki koulè prefere w? Koulè wouj, koulè nwa? Ki koulè w renmen? Wouj. Koulè wouj, waw, sa di w se yon moun ki renmen flè? Flè wouj ou renmen? Wè sa, wè, wè ti flè. Èske ou se yon moun egzakteman ki renmen lè w yon gason, ou renmen pran swen gason pa egzanp, ou renmen fè manje pou gason, tout bagay sa yo? Ou renmen pran swen, si w avèk moun nan, ou renmen moun nan anpil, ou pran swen li, ou bay moun nan tout sa l bezwen pa egzanp? Wi, anpil, m renmen sa. Oh wow! Sa, sa, se. Toto ede m non men, nan pale non pale, si ou te nan konvèsasyon an tou, pa la, poze kèk lòt kesyon. Paul la. Paul nou fini. Non, si w gen kèk kesyon, ou ka ede m poze. Non, yeah, sa w panse? M pale, m pale, m pale, mwen panse m ap fè. Yeah, ok, non, non, ban, ban, bro, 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 chill, chill, chill. Alice, lè w t ap voye demand lan, ou te tande Josma di l bezwen yon moun pou pale ansanm avèk li. Kisa k te pase nan tèt ou pandan w ap voye demand lan pou li an? Josma? Josma? Monga. Monga? Monga. Tèlman moun ap ban m presyon pou m di, mezanmi talè, moun ap ban m presyon nan telefòn mwen la pou m di ke Josma ap jwe sou paj PMC an, moun ki bezwen al sipòte l yo. Paske yo bloke kont li an. Yo bloke kont li an. Oh! Non yo pa bloke kont li, ah yo bloke aksè pou live lan jiska demen ok. So yes, yeah, moun yo ap nwim la menn. Yeah, wi, Alice, lè w tap voye demand lan pou Monga, kisa k te pase nan tèt ou, kisa w te di, tout sa? Non, mwen te gentan voye demand lan avan ke Monga te monte. Paske ou te fè, ou te di live lan, objektif li se pou selibatè, non? Yeah, an menm panse ke li bon, e nou gen mon ga ki selibatè, ou menm tou ki selibatè, n ap gade sa n ka fè. E davans nou wè mon ga vrèman enterese. Si mon ga pèdi pawòl, ou wè l frem nan bagay la, se ke l pa vle w ale, l pa vle pèdi w. Li fè yon ti efò kanmenm. Mande, poze, mwen poze gwo kesyon, gwo kesyon pou mwen, se gwo kesyon. Poze gwo kesyon. Mon ga. Wè. Ok, an fè sa. M pa vle poze gars kesyon manje sèlman, fò m ka pale bagay serye, wè sa, Non, mon ga. Wè. Poze, mon ga, poze. Ou renmen fanm nan, ou gentan tonbe nan gwo kesyon. Ou konprann, fò w, n ap fè bagay yo step by step, mon ga. Men mon ga, ban m ede w men, tankou lè w wè Alice, kisa w wè, like. Mwen wè fanm nan, m wè fanm nan gen fanm nan fanm li, men. M wè fanm sa, se kòmsi se sou kanape a m te kaye avè l kote n ap manje, n ap bwè, n ap manje, n ap manje yon plat diri ansanm, n ap gade yon fim ansanm, n ap bwè dlo, m pa konn si. Yeah, de tout fason, de tout fason, Alice renmen gason ki chaman, sa vle di ti bagay sa yo, petèt li ka renmen yo, ti bagay mood, gad Netflix ansanm, e sòti. M pa konn si li renmen dlo sikre apre, pa egzanp. Anpil fanm ayisyen pa renmen ayisyen, m pa konn si li renmen sa. Non. Ok, Alice, tankou, kisa w fè, tankou, lè w avèk yon moun, e ou fè, kisa w fè kòmsi pou w pase tan ansanm avèk moun nan? Apa de fè bagay. Premye bagay mwen renmen fè lè m bò kot mennaj mwen, se fè manje. Ann di, ok, ann di mon ga. Ann eseye pran egzanp yo sou mon ga pou n wè kijan tèm nan ap kole. Paske gen de bagay ki tèlman pa ka match ansanm, menm lè w ap di l, li pa sanble l, ou konprann? Ann eseye met mon ga nan egzanp ou yo epi pou n wè kijan sa ap mache. Ou t ap pale de premye a, enhen. Ok, premye bagay mwen renmen fè manje. Oh, bon, bon, di, lalo, ou bezwen lalo, di blan lalo, kisa ou bezwen, ki manje ou renmen fè pa egzanp? Mwen renmen fè ji. Mwen renmen fè ji, mwen renmen fè manje ki fèt rapid. Di blan lalo fèt bon, konn fè, di blan lalo se bagay ki fèt bon, ou met lalo bouyi, ou met lalo fèt rapid. Ou met Tann, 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 wait, wait, eskize Alice, kòman lalo fèt mon gars? On bagay ki fèt rapid, kòman l fè? Mete lalo bouyi, epi mete vyann nan lalo, bay lalo kwit. Men li wi. Dakò mon gars. Mwen konn fè manje sa yo, men sa se lè tan lib mwen, lè m pap travay, paske manje sa yo pran anpil tan. M pa twò renmen fè manje ki pran anpil tan. Mwen renmen fè manje ki fèt rapid, paske m pa renmen pran anpil tan fè manje. Jan w renmen fè, w ap pale, pale non. Non, men pale, poze kesyon. Yeah, jan w renmen fè kòmsi bagay ki rapid lan, ou pa ta renmen kòmsi konvèsasyon oubyen sa mon ga anvi an fèt rapid tou. Pa egzanp, si mon ga ta renmen zanmi w, rapid vit li fèt rapid, si mon ga ta renmen mennaj ou, rapid vit li fèt tou. Nou, n ap kenbe menm liy nan, menm mod ou konn abitye gen nan vi w lan. Non. Bagay pou sa oblije chanje anyen, ou konprann? Sa se yon lòt bagay, dabò pou m zanmi l, fò nou konn lòt, fò m konn sa l renmen, sa l pa renmen. Men mon ga gentan fè anpil bagay la, nou wè mon ga ap eseye konnen w, wè, byen. Mon ga, m pa menm konn si w ta pral di sa, paske l gentan mande w si w konn fè manje, koulè prefere w, kote w ap viv, m panse ke l enterese, ou konprann? E ou menm mon ga, ki stil de fi ou renmen? Yeah. Mwen fi ki cool, mwen fi ki renmen, pa egzanp, fi a, fò fi a renmen la, pa egzanp, lè m avèk fi a, fò fi a pran swen m. Mwen fi, pa egzanp, nou ap chita ansanm, nou gad fim, fi ki renmen nou gade fim ansanm, nou fè aktivite ansanm, n al manje ansanm, epi, pa egzanp, si lè m al travay, lè m sot travay, fò fi a gentan fè manje tounen sou tab, epi lè m leve maten, fi a gentan leve maten, pou gentan fè yon ti bagay pou mwen, ti spageti, donk. Mon gars, pa ti manje anpil man. Ann avanse. Just switch. Ok, ok. Mwen banana sauce, mwen fi konn fè banana sauce. Bon, m pa konn fè banana. Eh, men sa, ok, m pale fè moun nan panse ke m nan blag, paske m ap pale, mwen m serye, paske m konnen ki a m kreyatif a manje bagay bon, nèg yo ka toujou. Mwen renmen sa tou. Mwen renmen. Seksyèlman, e seksyèlman, m se yon nèg, apre mwen fi ki pa twò hot sou kabann, pa egzanp, fi a se m avè w, nou ka fè sèks, on va dire, petèt 2 fwa pa semèn, pa egzanp, paske m se yon nèg ki, deja si m al travay, m okipe anpil, lè m sot travay, m pa, nou okipe, nou ka tou fè lòt aktivite ansanm, donk m pa konn si ou menm èske ou renmen gason. Si w se yon gason ki ap fè 2 fwa pa semèn, ou pa bezwen kontinye. Sa fè sa. Avèk ki pwoblèm sa gen cheri? Isi. Paske m cho. Kijan pou 2 fwa pa semèn nan? A men mwen ka kijan w ap jere sa, paske demwazèl lan cho, ou menm ou frèt. Si se yon moun ki cho, pa egzanp, m ka toujou eseye mete yon, m ka fè l, on va dire, petèt 3 ou 4 fwa pa semèn, pa egzanp, maksimòm 4 fwa. Ok. Ou men wè, misye ap fè efò, paske l ap eseye depase limit li pou ou la, jiska prezan. 4 fwa, paske si mwen, epi m se yon nèg osi de m avè w, m renmen w, m se yon nèg ki pa renmen twonpe. M renmen fanm ki pap twonpe gason, depi wap twonpe gason ke de fòk ou lwayal nan tout bagay nèt, epi ou respektyez, epi vwala nou prale lwen pa egzanp. Mwen se yon nèg konsa ke m ye, m panse ke mwen avè w, si w vle la, nou ka fè yon bagay. Epi m pa konn kisa w pa, m pa gen, sèlman m te konn fè spò, m pa fè spò ankò, bon m kanpe nan bagay sa yo. Epi donk m renmen fanm ki gen, m renmen fanm egzakteman ki, m pa twò renmen fanm ki hot, wè sa m di w la, m pa twò renmen fanm ki hot. Depi m avè w, wè. Yeah. Fo doze, hein. Fo doze men wap kontinye. Yeah, yeah. Ou kite ou mete w nan konvèsasyon pa m di monchè ou fè ou kite se. Ah men e wòl mwen sa, e mwen kap ou mwen nap yeah. Mwen se mwen kap pale sa. Fon bagay, fon bagay pou mwen monchè. Mwen se yon fi ki toksik. Oh, kòman w eksplike sa? Toksik, sa vle di m depase jalouz. Se konplike sa. Yeah, m vrèman jalouz. M renmen lè mennaj mwen ap rele m toutan. E m renmen pou m gen kontwòl mennaj mwen. Mwen renmen pou m gen yon mennaj. E fòk telefòn mwen ansanm avè l pa pèsonèl. Bon, e avan mon gars gade sa. Premye. M pa renmen moun yo panse si m ap fè bonè. M pa renmen sa. M pa di sa m di anvan. Defwa, non, paske defwa kòmsi bon repons lan konn nan tèt ou men se bouch lan ki trayi nou. W ap fè moun yo panse blag m ap fè, se pa byen bonè. Non, mwen pa di sa, mwen di w avan w gate sa nan sans. Non, mwen di w avan w gate sa nan fason w pral reponn, men m pa di w pa sou sa, ou konprann? Nan sans li di sa, li di li bezwen yon moun ki pou l toujou gen kontwòl, men an konesan mon gars, li p ap gen pwoblèm, li p ap gen pwoblèm pou sa. Otomatikman ou gen respè pou biznis li paske gen anpil fanm si w ba yo aksè pou telefòn nan ou pral vle depase limit ou tankou mon gason moun ki popilè li gen biznis lap jere l si w ta wè yon fi ekri mon gars ou pa bezwen kouri fè jalouzi men eseye swiv konvèsasyon an petèt se biznis petèt se yon lòt bagay tou pa bliye mon gars chaje moun ki renmen l sa vle di fò w aprann balanse lanmou moun nan gen pou mon gars pa rapò avèk kontni l yo avèk lanmou moun nan gen pou pèsonèlman pou mon gars èske w konprann mon gars pap gen pwoblèm pou sa pou bagay chanje telefòn wap gen tout wap gen tout aksè ou konprann. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm pou sa. Deja, mwen depi gen manje, fanm nan gen tèt mwen pa egzanp. Depi se yon fanm kap pran swen m, fanm nan gen tèt mwen. Depi se yon fanm, depi se yon moun kap pran. Monchè, ou pap gen pwoblèm paske m se yon moun ki renmen fè manje. Bon, sa se byen. Bon, men, ki ji ou renmen, pa egzanp, ki ji ou renmen bwè? Pou mwen ki si yon si mwen. Ji natirèl, depi se ji natirèl m renmen yo. Zoranj, sitwon, tout ji ki se natirèl. Tout ji ki gen grenn yo, m konprann. So, m panse Monga ap ka ba w grenn. Ap ka ba w ji, sorry. Ou konn, mwen pa egzanp, mwen bwè dlo kokoye kokoye anpil, èske ou bwè dlo kokoye nan, ou konn bwè bagay sa anpil? Ok, sa se bagay ou renmen, m pa gen pou m wè avèk li, sa pa vle di si ou renmen yon bagay, fòk mwen renmen l. Ou renmen ji, lè w pral fè makèt, w ap achte l. Epi mwen menm si m gen yon gason, sa m wè l renmen an, depi m pral fè makèt, m ap toujou pote l pou l disponib pou li nan frijidè. Men Toto konti, kote ou mèt poze l kesyon. Yeah, men sèl pwoblèm ki gen nan konvèsasyon la, se ke nou gen yon ti distans. But, ma chérie, men kijan ou jere relasyon a distans ou menm? Bon, bèl bagay cheri. Bèl kesyon. Yeah. Kijan ou jere relasyon a distans? Èske w se yon moun ki ka, paske de nati nou wè mon gason moun ki vrèman poze, ou menm ou se yon moun ki vrèman cho. So, kijan w ap jere sa tankou lè w sou sa, ou konprann? Pa egzanp, lè foto, lè, tu vois, lè tout, de jan. Non, m pa renmen foto. Talè, mon gars. M pa renmen foto, m pa, non, m pa. Mon gars, mon gars, mon gars, mon gars, mon gars. M pa renmen foto. Mon gars, ou ka toujou, mon gars, mon gars. M pa renmen foto, frè m, m pa renmen foto ni fanm. Talè, ki kote w ap viv, mon gars? Canada. M pa renmen foto, m pa renmen foto, m pa renmen foto, m pa renmen ni, m pa renmen bagay konsa. M pa renmen bagay konsa. Si n ap pale, n ap pale nan telefòn, nou gen konvèsasyon, n ap pale chak jou. Pa gen bagay, pa gen bagay nude, pa gen bagay konsa. M pa renmen bagay konsa. Ok, mon gars pa bezwen, mon gars pa bezwen nude li menm. Non, mwen menm m pa konn fè bagay sa osi. Vwala. Wè, e kòmsi m ta di w, desten fè nou rankontre e live lan fè afè pa l. Nou gen 2 moun ki konpatib la, ou konprann? Sof pwoblèm ki gen la se distans lan. Men mon gars son moun tankou, e m pa ka di mon gars bavard non, men mon gars p ap gen pwoblèm pou l pale ansanm avèk ou de tanzantan pou l gen kontwòl menaj li, men yon ga ka menm antre, vin wè menaj li. Non, mwen mande ki kote l ap viv. Kanada m abite. Èske w renmen nèg Kanada pa egzanp? Kòman sa? Tankou m pa ka konprann kesyon w ap di konsa, èske moun yo renmen moun sesi? E ke m pa renmen peyi a, sa, se yon moun mwen renmen. Èske w renmen nèg, èske, m ap poze yon kesyon, èske w renmen nèg ki gen ti penis oubyen nèg ki gen gwo penis pa egzanp? Yon kesyon. Kòman m te ka di sa? M pa yon fi ki, m renmen yon moun, m satisfè avèk moun mwen renmen. Alice, reponn kesyon an byen. Non, mwen satisfè avèk moun mwen renmen. E pa kesyon de gwosè. Ok, sa, gwosè a, kisa gwosè vle? Èske gwosè a son, èske gwosè a enpòtan pou ou nan yon relasyon pa egzanp? Non, non. Li pa enpòtan. Ok, mon gars ou sove toujou la. Ok. Yeah, bon bagay cheri. Bon bagay, sa vle di, mwen menm pa egzanp, si m gon ti bagay, pa egzanp, si m avè w, m gon ti piti penis pa egzanp, èske se yon bagay k ap deranje w ou se kòman? Non, li pa ka deranje m, paske se pa sa, gen plizyè sans de. Ok, ok, m se yon nèg pa egzanp, mwen m se yon nèg ki pa renmen manje bouboun fanm. Èske se yon bagay ki deranje w? M pa konn fè bagay sa yo. Wi, sa deranje m. M ap montre w. Non cheri, m pa nan bagay konsa, m di w m pa renmen fè l ou di w ap montre m. Bon, m di w m pa renmen fè l ou di w ap montre m. Bon, mwen menm m di w m pa renmen fè l, mwen menm m di w m pa renmen fè l ou di w ap montre m. Ki rap, mwen m pa renmen fè l. Ki jan w al montre m nan? Non, pa gen moun ki pa renmen fè l. Ou bay moun, ou renmen bay, ou fè moun fè bagay, mwen bay moun ke, bon m pa renmen fè l ou di w ap montre m, kòman w fè montre m? Ok, ann bay bagay kesyon sa. M pa renmen fè sa bagay. E on nèg ki fè on sèl pòz, sèl pòz misyonè, se bagay ki sa deranje? Sèl misyonè. M pa konprann sa sa vle di. Misyonè. Ou konn sa misyonè ye menn? Pale kreyòl sa. Sa di l ap plimen w, l ap plimen w nan sèl pòz, li just lage w sou kabann nan, that's it. Sou vant. Lè m di sou pye, sou vant ou se tou. Ok, bon m di w, m pa konn ki rapò ki genyen nan kesyon sa yo. Non, m ap mande w kesyon pou m konn ki jan de fanm ou ye nan domèn sa. Mwen m se yon nèg ki. Non, e ke m panse sa yo vrèman pèsonèl. Ok, ok. N ap ekri an prive pou nou pale plis de sa yo, paske gen yon pakèt kesyon m pa ka di w nan live la, cheri. Non, non, se pa vrèman pèsonèl, m ap pale avè w de relasyon pèsonèl ki vrèman entimide. Ben, ekout sa m ap fè, m ap follow w epi n ap pale an prive. Toto, m ap follow, m follow madam nan, madam nan follow m tou. Yeah, Alice, m konte sou pou fè kè mon gars kontan, wi. Dakò. Ah men ok ma chérie. Yeah. Ay, Chaldo. Pa gen pwoblèm. Mon gars live mwen, mesye oh. Toto, Toto, pran moun ki pi wil monchè, dam nan pa wil. On dènye mon gars. Non, on moun ki pi wil. Pou poze m bon kesyon monchè, dam nan pa poze m pyès kesyon monchè. Chaldo ba nou moun.